You know, as a people, in order for you to defeat the system, it's a systemic racism. It's systemic. So the way that you break that is by coming together. But when black people are against other black people, if you're Jamaican, you don't like Haitian. If you're from whatever, you don't like, no. Those refugees have valid reason to come here. They experienced terrible earthquake. The President Jovenel Moïse. How you doing? Hi, good. How are you doing? Okay, no problem. The country in a chaos. So, look at the princess. Yeah, she's Well, it looks like it's gonna have Doritos on it. It's all right. Yeah, excuse me. Maybe. We stand with you. This is what this is about. The streets here are filled with people standing. Yeah. Yeah, kòman ye? Kòman, kisa w kapab di moun yo la an se ki a trè a mouvman sa k ap pase a la? Antouka, nou byen kontan tout moun fè deplasman an. Nou gen ofisyèl eli nou nan kominote a, nou gen tout aktivis, lidè kominotè, lidè relijye ki fè deplasman an pou vin sipòte lit tout òganizasyon sa yo k ap defann dwa moun yo ki aktyèlman nan Del Rio, Texas, kote yon seri de zaksyon, yon seri de zak y ap komèt sou yo, ki raple nou pirman sa te konn ap fèt di tan de lesklavaj. Wè li bagay sa yo, ou konnen li pa bon, e nou mande administrasyon Biden nan yon fair treatment pou Ayisyen. Ok. Kanpe depòtasyon, kanpe tout depòtasyon nèt, epi pou yo tande Ayisyen yo, wè li ba yo menm tretman avèk tout lòt nasyon. Aktyèlman la nou gen, y ap envite Afgan yo vini, epi nou menm y ap repouse do nou. Sa se de pwa de mezi, nou pa ka nan de pwa de mezi. Se sa, se sa. Ok, mèsi Meknik. E majistra Philippe Bien-Aimé, e nou wè ou la devan imigrasyon an la, nan 81 7èm avni. Kisa w kapab di lemonn antye, tout moun k ap gade w la, e ki opinyon w an se a tretman ke y ap bay Ayisyen yo nan bòdè a? Bon, se rezon sa k fè ke n la, se paske y ap bay Ayisyen yo move tretman, tretman ki diferan de lòt nasyon moun ki pase vini sou fwontyè a, ki fè nou la n ap pwoteste kont. Premyèman, nan 21èm syèk sa a, isit Ozetazini, y ap itilize cheval pou yo kapab, ou konprann, trete Ayisyen yo, britalize Ayisyen yo. Donk nou la pou n pwoteste e pou n mande pou yo sispann depòte Ayisyen yo, pou yo pèmèt ke yo gon fair treatment, sa vle di pou yo pèmèt ke moun yo aplike pou azil politik e rete nan peyi an, paske sitiyasyon Ayiti an, moun konnen ke moun yo se kouri y ap kouri pou vyolans ki genyen an Ayiti, tranbleman de tè, y ap chèche yon better vi. Donk, nou mande pou yo lage moun yo, pou yo stop aplike Title 42 epi pou pèmèt ke moun yo retounen viv ak fanmi yo. Ok, se sa. E then, m ap pran majistra André Pierre, rapidman, ou ka di de mo, majistra, an se ki a trè a evènman sa k ap pase a la, e antanke yon lidè nan kominote a, kisa w kapab di lemonn antye k ap gade w la, an se ki a trè a sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan? Ah, but, nou toujou di l, e bonswa tout kominote a k ap gade imaj sa, nou toujou di menm bagay la ke youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen, se prezidan avèk vis prezidan te fè nou pwomès. Yo di konsa ke yo p ap itilize menm old policy yo te genyen an pou yo anfòse kont Ayisyen yo. So, nou gade kounye a ke nou wè ke bagay la an revèse. Olye ke pou yo kontinye trete Ayisyen yo kòm imen, yo deside pou yo trete menm jan ke administrasyon anvan te konn trete nou. So, nou di konsa ke imaj sa yo k ap soti Del Rio, bagay sa pa dwe ap fèt. Ok? Dezyèm bagay la, nou wè ke y ap itilize diferan de lalwa pou yo di konsa Title, USA Code Title 42. Nou wè bagay sa pa egziste. So, sa n ap mande tout moun, se mobilize lè fini. Si ke se yon drapo w ka pote, si ke se manifestasyon ka fini, vini. Si ke ou ka fè yon telefòn call, fè telefòn call la. Si w ka voye yon email, voye email. Si w ka lòt bò a pou al bay moun yo sipò moral, al bay moun yo sipò moral. Si w ka al fè tradiksyon, si ke ou ka bay yon ti kòb pou fè moun yo jwenn transpòtasyon pou y al wè fanmi yo, fè sa. So, se pa just yon sèl jan ke nou gen dwa ede kominote a. Gon pakèt jan pou nou ka ede kominote a. E nou di tout moun pou yo patisipe nan sa k ap fèt la. Ok, thank you so much, Mayor. Ok, pa gen pwoblèm. Mr. Holness. Yes. Well, November 2nd is my election, so. Hi, baby. Mr. Holness, you are here and then supporting the Haitian community. Yes. As far as what's going on. And then what you can tell the world and everybody that's watching this, and then you can see the crowded, and then also we have all the elected officials and everybody. What is your stake for this, what's going on in the Haitian community? Well, this is a message to the world that there are people here in Miami who stands with the Haitian people. The Haitian people in Texas, the Haitian people all over this country that now qualify for TPS, and the Haitian people in Haiti. Okay? Haiti has helped us tremendously. In our war for independence, Haitian forces helped us to win that war. Some of the fiercest fighters that this nation had that came from overseas to help were Haitian people. In the war, in the Battle of Savannah, it was Haitian forces who rescued American forces. One third of this country, roughly one third of this country is owed to the Haitian Revolution, where they put their blood on the line to help us. 15 states is included in that Louisiana lands. We must repay Haiti that debt, a debt of gratitude for what they've done to help us, and it's gonna help us too. Understand, America, that if we help these refugees resettle, we can help right now today to lower a worker shortage that we have in this country. Right now, there are large, medium-sized, small companies that are looking for people to work and can't find them, especially in hotels and restaurants and hospitality industry. Let the folks be resettled, give them humanitarian parole. They're here, and ensure that due process is followed under our laws. Okay, thank you so much. Thank you. Yes. Yes. E aktyèlman la, nou gen yon entèvyou n ap fè e ansanm avèk zanmi nou, Maxito 16, ki Juancito, Juancito Francis, ki la an dirèk live nan 8801 Nòdwès 7èm Avenue. Devan imigrasyon. Devan imigrasyon, kote ke n ap reklame meyè, meyè, meyè tretman pou Ayisyen yo. Alò, alòske lemond antye ap gade e tout konpatriyòt nou yo, kisa w kapab di yo an se ki a trè e a sa k ap pase nan Del Rio nan Texas? Anvan m kòmanse, kite m pran mikwo a pou m remèsye w piblikman, Sorel, pou travay ke w ap fè nan kominote a. E sur le plan business, kote w ap fòse yon leadership sou antreprenarya, kote ke ou toujou di klè ou pa gen okenn objektif politik, men w ap sisite jenn Ayisyen ak jenn fanm pou yo ka fè biznis e men fè biznis better. Mwen felisite w pou sa paske ou se yon modèl nan sans sa. Ebyen, fò m di w sa, rezon k fè nou la a, li espesifik paske nou gen frè nou avèk sè nou yo ki Texas, nan anba yon pon k ap pase anpil mizè paske nou di ke e kote Lèzetazini pran issue an as a immigration issue, e nou menm antanke lidè nan kominote a, nou pa wè l kòm immigration issue, it's a humanitarian issue. Sa vle di kisa? Lèzetazini kwè nan moun, paske nou, si nou vote, nou siyen sa w ta kapab rele Chat ou Konvansyon Dwa Moun. Enben, nan sans sa, nou vini la pou n di ke bay Ayisyen yon chans. Chans, se pa yon chans ke l ye, se yon rezilta de travay ke nou fè nan peyi sa a. Paske istorikman palan, nou patisipe nan endepandans peyi sa a. A Savana, nou te bay sòlda, nou te bay zam, e nou te bay moun, nou menm bay lajan menm lè nou pa t genyen. Sa vle di kisa? Se yon dwa k revyen nou ke nou vin chache kòm Ayisyen. Paske si lakay nou pa bon, gen pwoblèm politik, gen siklòn ki pase, gen anpil pwoblèm ant lakay, sa vle di ke se yon pwoblèm imanitè. Nou mande Biden, Prezidan Biden, avèk onè, pou li, avèk Vis Prezidan Kamala Harris, pou yo ouvè border an, pou nou kapab gen sa n rele the due process law. Paske nou, yo pa respekte dwa nou, yo pa ban menm bay grenn Ayisyen yo depòte dwa. Poukisa yo depòte yo? Poukisa yo vini Ozetazini? Poukisa yo deside vyole lwa Lend lan pou yo rantre Ozetazini? That's the due process. We need to follow that. And secondly, we need the Haitian TPS, we need to give them green card. Paske Ayisyen pa vin pran anyen nan men blan. Nou vin bay. Paske lè n vini, Sorel, mwen menm avè w lè n te vini isi, nou vini, n al lekòl, n al travay, kounye a n kreye anplwa. Enben, Ayisyen sa yo, se menm sa yo pral fè. Y ap travay, y ap kreye anplwa. Paske manifakti yo pa gen moun kounye a pou travay ladan yo. Nou bezwen labor. Enben, Ayisyen sa yo, yo vin la, se labor yo vin pote. Okontrè, yo vin ede Lèzetazini vin pi rich. Enben, ann nou ouvè pòt la pou nou ba yo antre pou yo ka travay. Se sa m te gen pou m di, mon frè. Ok, mèsi bokou. Thank you. Mèsi. Ok, Jean Sorel nou te live kote ou t ap pèmèt tout otorite ki genyen nan Miami pale, nou wè Philippe Bien-Aimé pale, nou wè Francius, nou wè Jean Monestime. Kisa ki eksplike prezans ou la, Jean Sorel? Bon, nòmalman, sa ka rive prezans nou, kòm ou kapab konstate la, nou live devan 8801 Nòdwès 7èm Avenue, kote gen elikoptè anlè, kote gen anpil moun ki la. Sa ke nou menm n ap reklame, n ap mande, se better treatment for our Haitian people. So, if they treat the Afghans, yo moun sa yo byen, poukisa kominote pa nou an, yo maltrete yo? Se pa paske se koulè yo, etsetera, etsetera. Lè n ap gade tretman ke yo ap ba yo, jan ke yo mete chenn nan pye yo, chenn nan men yo, jan ke yo maltrete yo 2 jou, 3 jou san manje, timoun piti, fanm ansent k ap kriye, bagay sa yo, it's horrible, it's insane, it's a cruelty, it's so bad. So, nou mande pou gouvènman e administrasyon Biden-Harris to do something and do it now. Not tomorrow, not after next month. We need TPS for those people now. Nou mande tou pou administrasyon, the Biden administration, to come with another round of TPS, because we know the last round was in July 29. So since this broke the other day, we want another round of TPS, another act for those people can be part of it. So, se sa ke nou di, n ap kontinye rali a, n ap kontinye manifeste, n ap kontinye mande better treatment for our brothers and sisters. Se sa ke nou vle di, and then toutalè nou prale pi devan, nou gen lòt moun nou pral fè interview. And thank you so much, Gotchen. Mèsi paske w te ban nou interview sa. All right, ciao, ciao. Ok. We need Biden administration to take the.